Sinon nèg la fè w wè 15 lan. Men kijan madanm on nèg sipoze abiye. Bon, vini m pale avè nou kochon. Ban m yon outfit la ki deranjan. Ban m yon outfit ou te ka di, ah, bagay sa se moun lari, sa se moun detay, se pa ti kal bagay li pa mete. Wi, gen anpil fanm ki renmen met ti bagay kale kò. Men, nan bagay kale kò a, genyen ki pa fèt pou pran lari ansanm avè l. Se pa paske l pa fèt pou ou non. Genyen ou pa sipoze pran lari ansanm avè l. Se pou sa tout bagay chire, tout fant bounda w te mèt parèt. Men, se andedan kay la. In my house! Se pa bagay fè kaka nan figi moun mache, tout zèl bounda w deyò pou w panse ke w ap enpresyone mari w. Enpresyone mari w nan kisa? Ou abiye an w konsa w pran lari, mari w pa la. E pa kot mari w prale kounye a w ap enpresyone mari w nan kaka w ap pase moun. Ou wè outfit yo, si manzè pase 5 outfit la, tou le 5 outfit yo standard. Ok? Tou le 5 outfit yo anbè, tou le 5 outfit yo no deranjan, yo pa bay okenn pwoblèm. Ok, gade stil manzè, se pa yon moun, nan yon ti kal videyo l ka ta fè, l ap vire bouden l, l ka ta, bouda l pa alèz. Mwen ba w pa yon fanm, se pa nan apèl videyo ansanm avè m. Se pa yon ti videyo w ap fè pou voye ban mwen. Hein? Se yon videyo ou pral fè pou poste. Videyo a poko gen 5 segonn, se bounda w gentan. Oh oh! W a di lè rat pran pwazon, ou pa alèz, hein? W a di lè zo koke nan gòj chat, tèlman w bat bounda w, sak, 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 bouda w pa anpè, man. Come on, man, ki mòd de vi sa? Lè w se fanm, ou gen vizyon, ou gen yon nèg avè w ki anvi fè w madanm ni, mache sou 13 ou, pa pile 14 ou. Sinon nèg la fè w wè 15 lan. Men kijan madanm on nèg sipoze abiye.